Bonsoir, kòman nou ye zanmi m yo? Mwen espere ke nou anfòm, se toujou menm ti zanmi w, Miyou, ki antre lakay ou. Jodi a mwen vini avèk yon lòt resèt kote ke nou pral aprann fè sandwich avèk farin mayi. San ke m pap bliye remèsye nou tout k ap pèmèt chanèl la grandi chak jou. San ke nou pap pran tan, ann al kòmanse. Jan ke nap swiv zanmi m yo, sa se engredyan ke nou pral itilize pou nou ka prepare sandwich mayi nou. Nap bezwen fwomaj rache, nap bezwen leti, nap bezwen zonyon, vyann, jan ke nap gade l la, map itilize vyann poul, men nou ka itilize vyann bèf oubyen mori, jan ke nou vle. Nap bezwen katchou, ketchup, excusez moi, nap bezwen mayonèz, beurre, epi sa se mayi ke mwen pral itilize pou m ka fè sandwich mwen. Epi san ke n pap bliye, nap bezwen sèl, nap bezwen lèt. Ok, sa se kantite ke m pral itilize, ki yon afè de yon liv edmi. Ann ale ansanm avèk mwen. Ok zanmi m yo, premye bagay ke nou pral fè, nap melanje, nap pran beurre nou, pa vre? Nap pran beurre lan epi nap ajoute l nan farin nou. Nap byen melanje li, nap byen melanje l, jan nap gade jan map fè a la. Nap byen melanje. Kounye a la, nap ajoute, apre beurre lan, nap ajoute yon ti lèt. Nou wè, m vide tout tas la. Nap byen masaye l, pa vre? Kounye a la, nap ajoute sèl nou. Nap gade, m ajoute ti sèl mwen. Epi, m pral ajoute dlo. An nou prepare mas nou ansanm avèk mwen. Nou ka gade jan ke mas mwen, m ap byen prepare l la, pa vre? M ap gade, nou wè, jan mas mwen ap byen rete. Ebyen, n ap kontinye. N ap kontinye. Epi m ap vin pote rezilta final lan pou nou, pou videyo an pa twò long. Jan n ap gade la zanmi m yo, sa se rezilta pat la, pa vre? Kounye a n ap kite l repoze pou 5 a 10 minit. Pandansetan, kisa nou pral fè? Nou pral prepare fas nou. N ap pran mayonèz lan, mayonèz lan avèk sòs tomat lan, n ap melanje l avèk zonyon ke nou te koupe a an peti de. Pran pou n fè melanj nou. Sa se fas nou, nou pral itilize l nan fen resèt la. Kounye a, ann ale avèk mas ke nou te prepare a. Kijan nou pral fè sa? N ap swiv mwen byen. N ap pran yon pati. N ap byen gade, byen gade. Kijan nou pral fè sandwich nou. Nou pran. Gade, pa vre? Gade avèk mwen, jan ke m ap fè l. Chak kan la, si l ap ouvri, eseye fèmen l. Ou konnen se mayi li ye. Ok. Ok. Jan ke n ap gade la, ann ale. Epi, bat pou n fè l dousman. A wè. Pandansetan, kisa n ap fè? N ap mete chodyè nou cho avèk yon ti lwil. Ok. Ok. M ap fè yon lòt. Ann ale gade, n ap gade avèk mwen. Jan n ap gade la, sa se dezyèm pat nou, pa vre? Nou ka wè jan ke m fè l. Si ke nou genyen plancha, oubyen jan ke m ka di sa, si ke nou genyen recho barbecue, nou gen dwa griye l. Nou ka griye l. Kòm mwen menm, jan m pral fè l la, m ap fri l. Paske gen moun ki renmen l griye, gen moun ki renmen lè l fri. Mwen menm, mwen pral fri l ansanm avèk nou. Jan ke n ap gade, sa se lwil mwen ki byen cho. Kounye a la, mwen pral ajoute sandwich farin mayi m. Ok. An nou al vire li ansanm avèk mwen pou nou ka wè koulè a. Jan sa ye. Wè. M desann volim mwen pou l pa brile. Ale. Ok. Jan ke n ap gade zanmi m yo, sa se rezilta final sandwich avèk farin mayi nou. Kounya la, sa se rezilta final nou. Kisa ke n ap fè? N ap fè atansyon, n ap koupe li, wè, n ap ouvri l. Jan ke n ap gade, nou wè, jan ke mwen ouvri li, se konsa li sòti. Sandwich nou. Kounya la, kisa n ap fè? Nou pral ajoute fas nou yo. Ann al avèk mwen. Mwen mete yon ti leti, pa vre? Yon ti leti. Mwen mete yon ti poul. Jan n ap gade. Epi, mwen ajoute fas mwen. Epi, kounye a, mwen mete fwomaj mwen. Se konsa sandwich nou, se rezilta a sa. Jan n ap gade. Ann al goute ansanm avèk mwen. Vrèman bon mes amours. Alò, si ke nou te renmen ti kontni an, pa bliye abòne, pataje epi kite ti like la. Alò, à la prochaine!